pa fin bwè sa. Si w pa manje l, pa bwè. Ki manje w manje sa? M pa konprann depi avantyè w ap manje, w ap manje tankou se yon moun ki gen kè sere, ki tris. Sa w gen? Pwoblèm m gen konsa, cheri. Kòman pwoblèm m gen? Pwoblèm nou gen oubyen ou gen? Ou pa konn pwoblèm nou se pwoblèm mwen? Si m di w, ou p ap janm kwè. Kòman sa? Sa k ap pase nan lavi w? Tout sa k ap pase nan lavi w, m sipoze konnen. Paske nou de a se yon sèl nou ye, vi pa nou an yon sèl pou l ye. Pran sa, pa, pran sa, bebe, pran, pran. Li pa ka desann. Pran. Manje tankou yon gason pa, m pa konprann ou, sa w genyen? M gen twòp pwoblèm cheri. Kòman w gen pwoblèm? Nou gen pwoblèm pa, kòman fè ou gen pwoblèm nan? Si w gen yon pwoblèm, e pa mwen ki genyen l tou? Si m gen yon pwoblèm, se pwoblèm ou li ye? M konprann sa men se pa tout bagay. Se pa tout pwoblèm. Kòman e pa tout pwoblèm? Kòman di m? Si w gen yon pwoblèm, m pa ka ede w ladan l? Ou ka ede m, men pwoblèm yo anpil. Ankò. Pran, pran. Ankò. Menm desann li pa ka desann. Non, fè m fè manje pou ou. Depi nan 13 jou m pa ka konprann nan kay la. Sa w gen, ki pwoblèm ou? Enben, sa w genyen? Hein? Pa konte m cheri, pa madanm ou. Wi, madanm mwen cheri, men pwoblèm mwen anpil. Kòman li anpil pou m pa ka konnen? Ki pwoblèm ki nan vi w k ap pase w konsa k dwòl konsa m pa ka konnen? Ou di pwoblèm, ou di pwoblèm, pwoblèm mwen pwoblèm ou? Yes. Men cheri, e ti pitit, ti dam pitit vwazin nan ki gwòs, li gwòs pou nou. Kounye a ou mande nou maryaj. Kisa? Cheri, jan m te fè w konfyans kounye a nan sa w tonbe la? Yo mande nou maryaj cheri. Ah non. Sa li bèl, m p ap ba w manti, nou pa la. M pa la. Se pou kò w. M pral di avè w la. M fè w konfyans. Lè w nan lari a kè m poze pou ou. Bon m te kwè w te di pwoblèm. Kòman? Ou pa t di pwoblèm. Non e pa fòm de pwoblèm sa yo dja. Fò nou marye.